Bonswa, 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 mezanmi. Mwen salye tout zanmi m yo nèt. M pa bezwen konnen kiyès ki zanmi m, kiyès ki pa zanmi m. Se sa nou bezwen konnen. Nou bezwen konnen èske nou tout byen, se sa m bezwen konnen. Nou sipoze, nou len sipoze fè sa tou. Menm si nou pa gen opòtinite, lè w pase bò kay vwazen an, voye yon ti grenn wòch tonbe sou tòl li a, pa fè l an dezòd non pou w chire fèy tòl li a. Pou w konn si l ap viv. Paske n ap viv nan yon tan, moun nan ka kouche, pandan n kouche, epi sa k pase, li tou mouri nèt. Konprann? N ap viv nan yon tan ki pa bon. Nou bezwen konnen kòman chak fanmi te pase sware a e kòman chak fanmi ap kontinye viv. Èske nou gen yon moman m p ap ka konprann, ou p ap ka konprann, tout moun ap mande sa bagay sa a ye. E Labib te anonse sa. M pa pi bon pase w. Men si m ap viv, se yon gras, paske se kesyon gras la. Se sa fè ke m kab viv, ou menm ou gen chans pou viv. Si ou pa sou kabann lopital maten an, nou remèsye Bondye, tout glwa se pou Bondye. Si ou pa nan ti bwat, nan bwat tiwa mòg, ann pa di maten aprè midi an la, tout glwa se pou Bondye, paske lè nou gade, nou rive nan yon dènye tan, kote moun pa gad lavi moun pou aryen, kote moun, menm pwòp lavi pa yo, yo di sa pa aryen, menm si yo ta mouri, sa pa aryen. Paske yo leve, yo dòmi, yo leve, yo pa konn kiyès pou yo remèsye. Yo pa konn tout glwa, yo pa konn glwa pou kiyès li ye. Men mwen menm, mwen leve men m anlè pou m di tout glwa se pou Bondye. Ou menm ki pa t aprann lapriyè, pa konn lapriyè, ou sipoze al aprann lapriyè. Lè moman feblès yo, ou p ap bezwen konkou. Al aprann pou konn kòman pou salye papa w, pou pale ak papa w. Papa w ki se le Dieu de kreyatè di mond e ki kreye syèl la ak tè a. M kwè ke se li m di papa w. Ou pa konnen ke se papa patènèl ou. Non. Papa espirityèl ou. Al konn kòman pou konpòte w devan l, pou lamante devan l. E chak moun gon grenn mirak anndan w. Paske w fèt avè l. Lè ou fèt avèk yon grenn mirak andedan w, ou pa bezwen al chèche l. Ou p ap moute machin pou w al chèche l, ni ou p ap al moute moto. Ni lè sa a, kapitèn p ap kouche w. Eskize ekspresyon, paske kapitèn yo kouche, men se pa tout fi kapitèn yo kouche. E mesye ki pote non di ke se pwofèt yo ye yo. Ou konprann? K ap voye w al rayi vwazinay ou a, al mete manchèt nan kou frè ou sè w lan, k ap voye w al achte moso vyann bèf. Eskize ekspresyon, m konn tande yo tou, menm si m pa al kote yo, k ap di w se pou w chèche 21 grenn pinèz. Tout glwa se pou Bondye. Si w t ap priye, w pa t ap bezwen 21 grenn pinèz. Se paske moun nan konnen l ap difisil pou jwenn 21 grenn pinèz ap fè l doli. Lè Elize te rive kay vèv la, ki sa l te di? Li mande vèv la, pandan vèv la t ap plenyen, li mande vèv la, di m ki sa ou gen lakay la. Li bezwen pou kòmanse, li bezwen pou genyen. Men si w pa gen lafwa, ou pa kwè nan Bondye. Gen moun k al dèyè mirak. Yo fè mirak vre, se la nou ta prese bòkò yo ye. Gen moun k al dèyè mirak, yo pa kretyen. Yo pa kretyen. Jèn fi a senpman leve l bezwen nèg, yo di l depi l ale kay papa Bondye. Papa Bondye, kay lòm frajil, lòm frajil ap fè l jwenn nèg. E lòm frajil di l bay pitit pil sou pil. Gon pakèt moun andeyò lakay mwen ki pa janm fè pitit. Si yo t al kay lòm frajil, yo fè tout ap fè pitit. Konprann? On pakèt moun. Men yo pa konnen pitit se Bondye ki bay pitit. Al kay lòm frajil, lòm frajil rich epi l ap mande w pote 1000, 2000, 3, 4000 dola ba li. Tandiske Manman ni papa l, se sou l pran kòb pou l fè yo rich, li pa gen papa, li te di pa gen papa. Epi, tandiske li ka fè w rich. Li ka fè w rich. Èske w kwè sa? Si w pa kwè sa, kèlkeswa lè m poste, lè w al sou paj, sou chanèl mwen an, sou paj YouTube lan, w ap klike dwèt lan si w pa kwè ke misye ka bay pitit, w ap klike sou pous lan. E 2 pous li ye, li gen youn ki di non, mwen pa kwè, li gen youn ki di wi m kwè. Men si w kwè ke se Letènèl ki Bondye, ou kwè ke Bondye fidèl, li gen yon grenn bagay ou ka chache fè. Kisa l ye? Pa la. Ou bezwen konnen, èske pandansetan, mwen menm, lè m di w m ka fè, èske m pa gen fanmi m ki nan nesesite m pa ka bay? M ka bay pitit, m ka bay lajan. Men ekout, m gen manman m ki pa ka manje. M gen sè m ki pa ka jwenn. Pandan m ap di, m ap fè w jwenn nèg, m gen sè m frè m yo, m pa ka fè frè m nan jwenn yon fanm rich. Men ki nèg nèg sa pral ye silvouplè? Sa nèg sa ap pote nan djakout li? Brèf, nou bezwen pou nou lapriyè. E si m pa twonpe m, nou ka kòmanse depi nan Matye 5, de vèsè premye a kontinye. M kwè ke se kreyè 1 se Jezi Kris menm ki t ap montre nou kòman pou nou lapriyè, kòman pou nou pale avèk Papa nou ki nan syèl la, ki gen tout pouvwa, Dye kreyatè di mond lan. Sa a se li ki te ka lòm frajil, paske se li ki ka fè tout bagay. Ok? Se li ki ka fè tout bagay. Ki sa l ye pa la? Pa met gita la. E nou ka konnen mizik m pral fè pou nou. E menm si m ta mizisyen, m pap mizisyen datis. M ap fè moun danse. Nan, pou m fè moun danse, kenpòt tit, rit de mizik. M pap mizisyen atis, m ap mizisyen kretyènite. Dakò? Lè w di w se atis, ou ka jwe kenpòt kote. E pou nou avanse, si gon ti koreksyon n a fè l. Pou m di nou, ann chache viv alèz. Ann chèche konnen kiyès ki Bondye. Ann chèche aprann parabòl yo. Ann wè kiyès ou ye, kiyès mwen ye. E kiyès ki ka fè pou mwen, kiyès ki ka fè pou ou. Waw. Sa frajil. Frajil, se Letènèl dezame ki frajil. Kap fè, se Letènèl dezame ki ka fè. Nou ka gen pwoblèm avè m. M pa vin ban nou blag pou nou ri. Nou pap tande m. Nou pa gen tan pou sa. Mwen menm se, m di tout glwa se pou Bondye. Se yon gran jwa pou mwen. Se yon fyète pou mwen. Lè m gade m wè yon jenn gason. O pye cheve nan tèt li poko blanch. Ki pa al pran lamò avèk poutèt li, avèk zam nan men l. Nan yon pwent kafou nan men lapolis. Ki pa al pran lamò anfas yon lòt bandi. Se yon sèl bandi te ka touye m la a. Se sèl bandi a bib yo. Men m pa bandi. M pa ka, m pa kanpe anfas yo. M pa gen pwoblèm avèk yo. Bandi a vès yo ak kòl yo. Se yo pou nou veye. E se yo k ap ban nou plis pwoblèm. Ni anndan legliz, ni nan enstitisyon leta yo. Yo mache tout kote. Bandi tout kote. Bandi tout kote. E nan bandi tout kote sa, nou jwenn yon pakèt trèt makiye. Trèt farin Frans. Moun nan ri, li gen tout dan, l ap ri. Epi anndan kè l sere. Anndan kè l konsa. Pandan se tan li ba w vizay yon ti mouton san kòn. Epi anndan kè l, kòk dan l soti konsa tankou yon lyon. Fò nou fè atansyon avèk yo. Yo nan legliz, yo nan lekòl, yo nan tout enstitisyon, yo nan enstitisyon leta yo. Dabò, enstitisyon yo anndan sante piblik lan, ministè de la sante piblik, yo nan tout kote. Yo nan tout kote. Trèt makiye, ou jwenn li nan manman w, nan fanmi bò manman w, ou jwenn li nan sè w, ou jwenn li nan fanmi zantray ou. Eskize m. ekspresyon. Fòk nou fè anpil atansyon. Paske sa mande reflechi. Konprann? Nou sipoze konnen kiyès ki renmen nou. Nou sipoze konnen kiyès ki avèk nou. Nou sipoze, ok, si w pa avè m, se ke w kont mwen. Si w pa avè m, se ke w kont mwen. Dakò? Si w pa avè m, se ke w kont mwen. Men si w pa avèk Kris tou, se kisa w fè? Ou kont Kris. Paske m konn ap swiv, andeyò bò lakay mwen, lè m ap swiv, m toujou wè gen plizyè sous dlo. Nou konn kòman sous dlo konn soti, m konn al chèche dlo. Lè ke gen krab ki nan dlo sa yo k ap raboure dlo a konn soti sal. Pafwa nan lespri m, nou te konn di se mèt k ap sal dlo ban nou. Manti! Se krab. Lè dlo a, lè l ap sal la, se sal li sal. Pa gen yon bò l ap vide pwòp, yon bò l ap sal. Non, lè l sal, li sal. Lè l pwòp, li pwòp. Yon dlo pa koule de sous. Ou pa ka di ou pa kretyen, men ou pa kwè nan mistik. Ni ou pa kwè nan dyab. Lè ou pa kwè nan dyab, nan kisa ou kwè? Se de bagay li ye, se Dye e Lisifè. Lisifè, nou, yo aprann nou, kote l te rele lanj de limyè. Lisifè, kote l aprann nou, li patwone pa tou le mond. Nou jwenn sa nan Jeremi. E, m te dwe ban nou referans lan, eskize m, m ap chèche referans lan pou nou pwochèn fwa. Si ou tande videyo a. Ou ki dwa kite yon kòmantè anba l. M a chèche referans lan pou ou, m ap voye l pou ou, w ap vini sou paj Facebook mwen. Gaz, ki sa m vle di? Nou te gen rèn di syèl. Nan anj, pa gen sèks. Pa gen ni anj gason, anj fanm. Pa gen sa. Labib pa mansyone nou, pa di nou kote gen anj fanm ni anj gason. Men m pa ka wè kote anj la rèn di syèl, kote lè Jeremi t ap mande Senyè a pou l fè yo gras, Bondye t ap pale avèk yo, l te di yo, sèke m pa kwè e pa Jeremi 13 non, si m pa twonpe m, kèt. Epi li di yo, Talè, rete. Eskize. E sa plis enpòtan. Nou t ap gade nan liv Ezekyèl kote chatiman Bondye tonbe sou pèp lan. Nou di Ezekyèl, nan Ezekyèl 9 vèsè 6, kisa Letènèl t ap di pou yo fè? E nan liv Ezekyèl, sa Ezekyèl te di? Ok. Ezekyèl chapit 9 vèsè 6, nou kòmanse nan 5 lan. Li di konsa, mwen tande, e ban m pran vèsè 4 la pou nou avanse. Li di konsa, li ale nan lavil Jerizalèm, e lavil Jerizalèm mete yon mak sou fwon tout moun w ap wè k ap plen, k ap plenn, ki nan gwo lapenn, ki nan gwo lapenn pou tout vye bagay derespektan k ap fèt nan lavil la. E m kwè se sa, se chatiman sa, se la chatiman kòmanse. Epi lè nou pran vèsè 5 lan, vèsè 5 lan di konsa, e mwen tande li di lòt mesye yo, e mache dèyè m, dèyè l nan tout lavil la, epi touye. Pa gen pitye pou pèsonn. Pa kite pèsonn chape. Touye ni granmoun, Ni jèn gason, ni jèn fi, ni fanm, ni fanm, ni fanm, ni timoun. Men, pa manyen moun ki gen mak sou fwon yo. Kòmanse depi nan tan nan tanp mwen an. Ok, yo kòmanse ak chèf fanmi yo ki te kanpe nan tanp lan. Nou gentan pran vèsè 6, wi, nou pati pou vèsè 7. Li di konsa, Bondye di yo, e de respekte tanp lan, plen lakou a kadav. Ale non. Se konsa, yo kòmanse touye moun. Yo kòmanse touye moun nan lavil la pandan, eskize m, yo kòmanse touye moun nan lavil la. Yo kòmanse touye moun, se konsa yo kòmanse touye moun nan lavil la. E pandan yo t ap touye moun yo, mwen te rele, mwen te rete pou kont mwen, mwen tonbe ajenou, mwen bese tèt mwen atè, mwen rele byen fò, Wouy, Senyè Bondye, Bèlmèt la! Èske ou pral touye tout rès pèp Izrayèl la? Paske nan kòlè ou, nan kòlè ou sòti pou w pini lavil Jerizalèm. Epi, pou nou avanse, pou nou konprann, tout sa k ap pase, li vyen de Dye. Sa k ap fèt yo, yo pa soti nan nou menm. E ni se pa mwen, se pa ou, men pito se paske se twòp vye bagay nou fè. E yo di nou pou nou veye kò nou ak ipokrit yo, pou nou avanse. Men sa k te pase. Nou pral avanse la. Nou pral avanse. E, ok. Pou nou avanse, kote parabòl la te pale, e kote gren parabòl ledven an, m p ap kanpe sou li. Men m mande pou nou met tèt nou a sa plas, paske gen bagay pou nou konprann, paske nou te jwenn, e kote nan Matye 5 lan, nou te kòmanse l, Jezi wè foul moun yo, li moute sou yon mòn, li chita. Disip li yo pwoche bò kote l. Li tanmen moutre yo anpil bagay. Li di yo, Bèl lavi tout bon an. E n ap jwenn sa, nou ka jwenn sa nan Lik 6, vèsè 20 a 23. Men, nou nan liv Matye. Tande sa l ta pral di yo, paske li kòmanse mete pale avèk yo, mete bèl pawòl pou l t ap di benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye devan Bondye, paske peyi wa ki nan syèl la se pou yo. E tout sa yo, se pa t pawòl pa m, se pa t pawòl pa w, men pito se te pawòl Senyè a yo te ye. Paske l t ap montre nou pou nou konnen kòman nou dwe soumèt, paske la soumisyon de Jezi se yon pakèt bagay li ye. Eskize m, ekspresyon pa ekspresyon, nou dwe konnen e nou dwe aprann pou nou konnen Kisa nou dwe fè? Ok. Kisa n ta sipoze fè? Konprann? Kisa pou nou fè? Wala. Fòk nou evite pòt jis antre pòt laj. Fòk nou evite koriptè yo k ap kowonpi nou. Eskize. M konnen gen anpil moun ki pral pa kontan videyo a paske yo pa jwenn sa yo bezwen. Men nou ka presize nan plizyè pati nan Labib. Li t ap montre nou kòman, li t ap ban nou yon leson de la soumisyon, kòman nou dwe soumèt nou, kòman nou dwe konnen ke se pòv nou ye devan Bondye, pou nou pa nan moute tèt nou nan de choz sou latè, bagay ki pral pouri, bagay ki p ap ka regle aryen ni pou mwen ni pou ou. E sèl sa m te ka di w, mwen swete ke Bondye beni w yon dezyèm fwa. M renmen nou, se zanmi nou, e se frè nou. Jodi a m te di fòk m pale avèk nou. M pa t sipoze pa pale avèk nou, tout tan m ta dwe sipoze. Wè chak jou mwen menm m tande yon moun ki pale, ki pote yon sèl grenn vèsè pou mwen, m satisfè. Paske li pote fwi de lespri. Li pote, li fè m kado yon bagay, frè m pa ka touye m pou li, sè m pa ka touye m pou li, e pèsòn pa ka pran nan mwen. Yon bagay yo richès espirityèl. Dakò? E se sèl sa m te ka repwoche nou, moun ki lènmi avèk Bib yo. Nou gen aplikasyon sou telefòn nou tou. Nou ka desann aplikasyon, paske Bib vann chè. Konprann? Se sèl sa m te ka swete nou, e se sa mwen ka mande nou. Ann soumèt nou. Ann kenbe prensip lan, kenbe prensip yo. Nou pale de tout prensip leta yo ban nou. E pou nou ka avanse. Mank disiplin. Nou te konn di nou son pèp ki fò. Nou menm Ayisyen. Moun k ap tande m. Nou te konn di nou fò. Men lè m vin reyalize se manti. Lè m reyalize se manti. Lè m te chita Ayiti tou. M potko antre nan Repiblik Dominiken. E evedman 2004 pa t ko mete nou deyò Ayiti. M te santi ke se Ayiti pi gwo peyi pou mwen, pi bèl peyi pou mwen, e yon pèp ki pi fò pou mwen, wi. Se sa m te panse, ni nan edikasyon, nan tout bagay, wi. M te di nou fò, paske nou gen yon pwovèb nou konn di ansanm nou fò. Sa se te pawòl lespwa te pote pou nou, ansanm nou fò. E ki pa vre. L'union fait la force dans le monde entier. En Haïti, l'union fait la guerre. Geto yo ini pou yo goumen, men yo pa ini pou yo met tèt ansanm vre. Geto yo ini pou len kraze lòt, detwi lòt. E lè ou gade e nan lelit, gran nèg yo ini pou yo kraze ti mas lan. Podyab! Men yo pa ini vre. Nou konn yon sèl kote ki gen inyon, se sèl nan Kris. Ok, se sèl nan Kris. Ou menm jèn gason ki a yon zam nan men w, depoze zam nan. Mande yon bib pito. Lavi w ap viv plis tan. Pitit ou ou genyen an, l ap gentan rekonèt papa l e l ap pote lanmou, lè w ap pataje lanmou avè l, w ap konn kòman pou w sèvi l. Ou p ap montre l chimè. Nou p ap, eskize m pa di w chimè, ou pa chimè. Paske sa w ap fè a se travay w ap travay. Se grangou k mete w nan sa w ye a. E fòk mwen di sa. Men sèl bagay, sèl sa m konnen nou di se travay ki pa gen ann Ayiti, nou manti. Paske lè w konn ap ransone 3, 400 mil dola pou yon gran nèg pou al met nan pòch gran nèg la. E lè yo vin ba w yon travay 10 mil goud, ou p ap fè l non. Yon travay 15 mil goud, li pa travay non silvouplè. Li pa travay non. Li pa kòb non. Lè yo ba w yon ti travay 25 mil goud, menm jan avèk polisye yo, ki bay tèt yo tout non. SPNH, lòt ankò, lòt ankò. Li p ap kòb non. Paske pa bliye ou gen, lè w jwenn yon ti travay 5 mil goud, 25 mil goud, yon egzanp. Ou gen ki plis ke 20 fanmi ki sou kont ti kòb sa w ap travay la wi. Nou gen rezon nou wi. M ban nou rezon nou. Polisye, tout moun k ap travay nan enstitisyon leta yo, pwofesè lekòl yo, enfimyè m yo, mwen salye nou. Bon, banm pran pati la medsin nan nèt. Mwen salye nou tout nèt. E mwen swete nou kouraj. Pa dekouraje. Dye ka fè tout bagay. Paske si Dye ka pran swen nou, kont tout maladi, si kolera te antre an Ayiti, menm si te kite konbyen mil mò, men li pat fin avèk nou. Goudougoudou pat fin avèk nou, kolera pa fin avèk nou. Ann rete kwè. Kowona pap fin avèk nou. Ok? Kowona pa ka fin avèk nou. Paske Bondye ap pran swen nou. Men pa bliye aplike prensip yo. Lave men. Itilize l. L ap bon pou ou, l ap bon pou mwen. Mwen renmen w. Se te frè w. Zanmi w. E m fòk nou di sa tou mesye. Mesye geto yo m pa gen pwoblèm avèk nou paske nou se mwen menm, mwen se mwen menm. Nou soti anndan vant nou. Nou soti anndan vant mwen. Paske lè nou soufri, mwen soufri tou. Men mwen ka mande nou tanpri. Ann wè si nou ka ini nou ti mesye. Ou pa ka fè m pè w. Lòt la pa ka fè w pè l. Pandan m pa rekonèt ou. Lè m pral fè fas ansanm avèk ou, se a yon moun mwen m pral fè fas. Men m pa ta ka pran w pou bèt nwa. M renmen w tou. Men chwazi met renmen nan kè nou mesye. Lanmou Bondye ki nan nou an mande pou Senyè a eklate l pou nou ka pataje e viv lanmou youn ak lòt lan, pou nou ka renmen moun, pou nou ka viv plis tan. L ap bon pou ou, l ap bon pou mwen. Se te frè w. Tchaw. N a pale. Bondye beni w.